Salitasyon tout moun, se yon plezi pou nou resevwa w nan nouvo emisyon Reyaksyon. Jodi a nou pral antreteni avèk yon pwofesyonèl ki te al etidye nan peyi etranje. Nou pral wè ansanm kòman pwosesis lan ye pou w kapab etidye laba epi nou pral fon ti pale de kijan sa ye. Men avan nou al pi lwen, m ap envite w abòne w a chèn nan, konekte avèk nou, konsa w ap okouran de tout sa ki sòti sou Reyaksyon. Jan mwen te di l talè a, nou pral pale avèk yon pwofesyonèl. Bonsoir Junior Formule. Bonsoir Garo, mwen byen kontan nan emisyon Reyaksyon avè w. Nou pral pale, nou pral reyaji, sitou sou sa ki konsène jèn yo e ki konsène tout moun. Wi, nou te di talè a ke Junior Formule, ou se yon jèn, yon jèn ki te jwenn opòtinite al etidye laba, sitou nan peyi Kanada. Donk, èske ou ka ba nou ansanm, bon, avan, bon, byen avan, prezante tèt ou non. Avan ke nou ale pi lwen. Mwen menm, mwen se Emmanuel Junior Formule, m te etidye a Montréal. Donk, m gen sa yo rele yon DEC, donk yon diplôme d'études collégiales. Donk, m se technicien de comptabilité et de gestion. Se sa yo rele yon fòmasyon supérieure de courte durée. Dakò, ou te jwenn chans al etidye nan peyi Kanada. Ban nou kòman pwosesis lan te ye pou ou, kòman ou te fè jwenn opòtinite sa, paske nou konnen fò souvan ann Ayiti, lè jèn yo fin etidye, yo gen tandans chèche bous, chèche opòtinite pou yo kapab al etidye lòt bò. Donk, èske ou ka pale avèk nou pou fè nou santi ki jan demach la te ye pou ou menm pou w te jwenn bous sa lòt? Mwen menm, se pa t konplike ofon, paske dabò se fè yon aplikasyon pou pwogram nan, chwazi pwogram. Tout est disponible en ligne, tout a été fait en ligne. Ce qui était plus difficile, se jwenn yon finansman. Men gras a Dye mèsi, mwen te jwenn yon moun ki te ka ede m e ki te ka pèmèt ke, byen sûr, m al etidye e ke m retounen. Donk, dan l'ABC, pou jwenn pwosesis lan, pou kapab etidye, al etidye Kanada, se tout demach ke w te sipoze fè, tout demach ke w sipoze antreprann, se an liy. Donk, se yon bagay ki ase fasil. Wi, byen sûr, la plupart de tout dosye ke nou gen pou n te ranpli, se te dosye ki te fèt an liy. Sof kèlke dosye dirèk ke nou te dwe voye bay anbasad la. À l'époque, il fallait quand même passer par voie de courrier, donc par DHL. Mais maintenant, surtout maintenant, tout se fait en ligne. Ok, men èske fò souvan nou jwenn de jèn k ap pale kòmsi yo konn bezwen de moun sou plas, de moun sou plas ki pou al antreprann enskripsyon pou yo, antreprann yon seri demach. Èske se reyèlman nesesè pou demach sa yo fèt, fò gon moun ki sou plas? Bon, pa eksperyans, m ka di ke li pi fasil lè w gon moun sou plas k ap ede w, ki konn sistèm nan deja, ki kapab dirèkteman entèraji. Li yon ti jan pi fasil. Men w pa oblije genyen moun, paske yon pwogram d'étudiants étrangers deja chapante vrèman pou etidyan etranje. Ou pa bezwen la an pèsòn. Dayè, Kanada se avantaj sa ke l bay, tout dosye w, ou ka fè l dirèkteman e se dosye a ki pral pale, ou pa oblije la an pèsòn. Dakò, ann avanse Junior. Kounye a la, ann di ke ou gentan jwenn bous la. Ou jwenn bous la, ou antre nan Kanada, ou antre nan inivèsite a. Rakonte m kòman anbyans lan ye pou yon etidyan etranje, sitou yon etidyan ayisyen. Bon, c'était pas difficile, j'étais dans le Grand Montréal, donc se yon melting pot ki reyini tout nasyonalite. E sitou, kòm etan etidyan etranje, m pa t sèl etidyan etranje, donk ou ka patisipe a asosyasyon ki fèt pou sa. Donk, ou plizoumwen trè byen ankadre. Sitou pwofesè yo, lè w rakonte yo ke ou pa vin, ou pa yon timoun isit lan, donk yo pran w an chaj, yo pran w a kè, e dèfwa se yo menm ki pèmèt ou jwenn sètèn opòtinite, byen sûr. Okontrè, mwen menm te twouve ke se te trè byen e se yon eksperyans ke m panse ke chak grenn Ayisyen ta sipoze fè, sitou omwen 1 an d'études ou yon pwogram d'échange à l'étranger, se t ap vrèman bon pou ouvri orizon lespri nou. Dakò, men antanke etidyan ki yon Ayisyen ki al etidye lòt bò, sou tèm finansye, men ke ou te di talè ou jwenn èd, èske antanke etidyan etranje sou plas menm nan inivèsite a, pa gen mwayen pou te ka jwenn yon soutyen finansye, yon èd finansye de la part du gouvernement, peyi a kote ou ye a, sitou Kanada, oubyen de la bò kote inivèsite a? Bon, il faut dire que pwogram de bourse gouvènman yo, yo dabò rezève a Kebekwa. Donk, li yon ti pe difisil nan sèten nivo pou w jwenn des programmes de bourse. Mis à part des bourses de coopération externe, sa vle di gouvènman a gouvènman. Men ce qui se fait plus nan kad metriz, pa vrèman nan kad lisans ou études supérieures de courte durée. Men, sa ki bon, se ke gen lòt vwa. Pa egzanp, mwen menm nan kad kote m t ap etidye, genyen sa yo rele Cégep entènasyonal ki entèveni, ki pèmèt ke etidyan etranje pa peye menm kòb e pa peye plis kòb ke yon etidyan kebekwa. Okontrè, li aleje tarif yo e l pèmèt ou peye menm kòb avèk yon Kebekwa. E ou jwenn sur place aussi des jobs d'étudiants à l'intérieur de l'école ki pèmèt ke ou kapab soutni tèt ou finansyèman. Dakò. Ok, Junior Formule, fè nou konprann kòman tèt ansanm lan te ye, oubyen èske ou pa t viktim de rasis antanke nwa e antanke ayisyen, ou nan yon peyi majoritèman nou kapab di blan, yon peyi etranje, ou se yon etranje nan peyi an. Donk kòman koabitasyon an te ye avèk etidyan yo? Paske nou konnen fò souvan se kanpous ki gen, m pa konnen si w te nan kanpous oubyen si w te rezide lakay ou petèt, m pa konnen. Men kòman antant lan, kòman reyaksyon yo te ye, kòman fwotman yo te ye ansanm avèk lòt etidyan yo? Bon, okontrè, se te ekstrèmman byen, paske mwen ki pa t abitye avèk entèraksyon, melanj entèkiltirèl, gras a etid lan, m rankontre d'autres cultures. J'ai actuellement des amis indiens, j'ai des amis européens, pa fransè sèlman, donk italyen, tout lòt nasyonalite. Donk, m goute un petit peu de tout kontinan yo, m goute des plats libanais, et cetera. Donk, sa pèmèt ke tout bagay te trè fasil, pa t gen okenn ka de rasism. Se sèlman lè mwen menm aprè, nan staj, nan milye pwofesyonèl lan, te gen de pti ik, paske les Québécois, comme ils disent, ils sont pas racistes, mais ils ont des préjugés. Ok. Donk, youn nan bagay ki sanse enpòtan ke m ta renmen konnen, Junior Formule, ou tounen. Ou t al etidye nan peyi etranje, e jan nou konnen bagay la ye a, on va pas se leurrer, et les choses ne sont pas réellement comme nous le voulons en Haïti. C'est pas facile, men ou chwazi vin retounen nan peyi a, poukisa? Bon, c'est une très bonne question. Mwen, se dabò une raison familiale ou des raisons familiales. Paske m te pase 7 an an plen à l'extérieur. E se te premye fwa m t ap kite fanmi m, m al etidye. Donk, te gon mank au niveau de la famille. Aussi, j'étais fiancé. Donk, m te dwe retounen pou m vin marye tou. Men d'un autre côté, m panse ke tout konesans ke nou pran à l'extérieur ap itil anpil sosyete nou an. E ke mwen menm, sa pa t fè m pè lè m t ap retounen, paske je me suis dit, menm si bagay yo difisil, dès qu'on est préparé, c'est sûr que les opportunités vont venir et que c'est sûr que tout konesans ke m genyen, tout bagaj d'expérience ke m genyen, m ka mete l au service de yon sosyete ke m panse ki ka bezwen l ankò plis ke lòt sosyete ke m te ladan l nan. Dakò, mèsi Junior Formule. Medam, mesye, nou rive nan moman pou nou pran yon ti poz nan emisyon an. Rete branche, n ap tounen aprè. Si m te gen yon konsèy pou m ta bay tout jèn yo, se sitou maintenant il est possible d'étudier en ligne. Ou gen dwa pa gen posiblite pou soti nan peyi an pou al etidye aletranje, men byen si gen anpil mwayen ki egziste, paske les universités à l'étranger, yo konsidere ke la connaissance ou l'éducation li gratis avan tou, paske yo menm sa yo vann sou campus lan, se eksperyans lan e se rezo a. M panse ke tout jèn kapab ankouraje pou fè sa. E si ou nan sistèm ayisyen an, pa dekouraje, okontrè nou gon trè bon sistèm paske gen plizyè inivèsite ki trè rekoni isi, sitou les facultés de l'État. Donk, ou kapab fè sa e pèfeksyone w osi o nivo de metriz petèt aprè. Dakò, men ou sot di yon bagay la ki un peu entrige m. Èske ou ka fè, bon, vu ke ou soti, ou pase nan tou lè de sistèm yo, donk, e sa ki an Ayiti an, e sa ki Kanada sitou, èske ou ka fè yon ti konparezon tou piti, feblès nou, fòs nou, oubyen feblès pa lòt bò a tou, avèk fòs yo? Bon, sistèm ayisyen an gen bon kote l. Sitou le fè ke gen de bagay nou konnen yo pa kè. Ok. Menm si anpil moun pa renmen parkerisme nan, jan yo ta vle di l lan, men sètèn fwa pa kè a li konn bon. Poukisa? Paske mwen m fè eksperyans pèsonèl lan. Mon premier travail a été d'être tuteur en français. Dakò. Donk, m te konn ede des jeunes québécois ki fèk rantre, ki pa tèlman bon an fransè, m te konn ede yo an fransè. Donk, lang matènèl yo a. Egzakteman. Youn nan bagay ki te konn pèmèt ke m ede yo trè byen, paske mwen menm m te konn tout règ gramè yo pa kè. Pa kè, ok. Donk, yo menm, yo te gen du mal a apreyande, a fè lyezon yo, akò patisip yo, etsetera. Sa, s on bon pwen pou nou. Sitou, osi o nivo statistik. Ok. Lè m t ap fè kou statistik, li te pi fasil pou mwen, paske mwen menm fè seksyon C, donk matematik mwen un petit peu pi lous pou mwen. Si w pa fè yon seksyon spesyalize o Kebèk, ou pa gen nosyon sa. Donk, sistèm nan gen bon kote, menm jan tou Kebekwa yo pi byen estriktire, byen si gen plis lajan tou. Donk, gen plis fasilite e sitou o nivo de la pratik, se vrèman on top. Dakò. Bon, nou remèsye w Junior, mèsi pou tout konesans sa, nouvèl konesans sa ke ou fè nou benefisye pa rapò avèk eksperyans sa ke ou te viv. Okontrè, se a mwen menm pou m remèsye nou. Dakò, nou rive nan fen emisyon an, medam, mesye. Mèsi paske w te swiv li. N ap envite w rete branche. Pa bliye abòne a chanèl lan, konsa ou ka rete konekte avèk nou. A la pwochèn.